Mesdames et messieurs, bonsoir. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Nou kapab raple a oditè jodi a se 5 oktòb 2019. Anpil enfòmasyon ap domine aktyalite a e nou panse ke se yon devwa jodi a pou nou kapab kontinye enfòme oditè e telespektatè k ap swiv nou prèske patou. Ebyen genyen anpil enfòmasyon a lechèl entènasyonal. Le prezidan ameriken mesye Donald Trump an difikilte avèk le prezidan Kore di Nò mesye Kim Jong Un. Nou konnen ke depi yè gon esè ke prezidan peyi Kore di Nò la fè, kote ke l di ke m pa pral an poupale ankò avèk Donald Trump. Genyen sa gen yon submarines kote ke li apèn devlope yon soumaren la anba lanmè ki kapab vrèman pèse nenpòt lòt gwo bato de gè ki ta genyen pou ta frape sitou Kore di Nò. Prezidan peyi Kore di Nò la, Kim Jong Un Pyong Won Won 2 anonse ke li pa pè Lèzetazini. E jodi a, li di ke le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, ranse avè l twòp, ebyen li fè le devwa pou ke li kase yon fache avèk le prezidan Donald Trump. Donald Trump deklare ke li menm li pa konnen ke li gen anyen avèk prezidan peyi Kim Jong, prezidan peyi Kore di Nò la Kim Jong Un, men sa k sèten, se ke nan negosyasyon ki te genyen antre 2 peyi sa yo e kèlke lòt peyi ladan l, ebyen jodi a la a, ebyen Kim Jong Un di ke 1, li p ap rele prezidan ameriken nan telefòn, 2, li p ap pale avè l, 3, li p ap antre jan ke moun ap vin antre mande l pou l pale avèk prezidan ameriken an. Li di ke prezidan ameriken an se yon ransè ke li ye, se yon nèg k ap divage, ebyen li menm tou de kote pa l, li prè pou l pran 3 granmoun li. Jodi a, se anpil moun ki bat bravo, sitou pou la reyaksyon di prezidan Kim Jong Un Pyong Won 2, kote ke li montre ke l pa an afè avèk prezidan ameriken an. Daprè Kim Jong Un Pyong Won Won 2, li di konsa ke prezidan ameriken an se yon nèg ki nan koripsyon, se yon eleman ki li menm k ap vann peyi l, se yon moun ki pa gen pèsonalite, ki pa gen diyite, li pa wè li menm ki pral chita pale avèk prezidan ameriken an, Donald Trump. Li di ke kòman w ka konprann ke yon prezidan nan yon peyi, pou kòb ke peyi w genyen, pou milyon ke peyi w genyen, pou yon peyi ke yo te konsidere kòm youn nan pli grand pwisans ki egziste, epi w ap pase anba poutèt yon pouvwa pou w ap kraze yon lòt moun, pou annik parèt, pou w ap parèt, pou w ap bay kout lang sou yon moun, epi w ap mande pou yo kraze tèl prezidan. Si w di w ap fè l, ou ka fè l sou mwen tou. Nan pwen sa a, m pa bezwen prezans Donald Trump. M pa bezwen misye rele m nan telefòn, e si l rele m pa telefòn, premye sa m ap fè, m ap reponn li pa yon misil. Se pou m montre ke Donald Trump ke m pa gen oken, oken respè alega li menm. Gade yon jèn prezidan, tankou prezidan Ikrèn nan. Se yon prezidan ki li menm ki gen tout valè l. Jèn gason k ap travay pou ke peyi l kapab avanse. Li te kapab di Donald Trump, monchè, m pa gen pwoblèm, m ap achte zam nan men w, oubyen fè m kado zam yo. Ebyen, se achte l deside pou l achte. Epi pou Donald Trump parèt avèk san vègòy, san pèsonalite, li annik parèt li menm kounye a, l pran eleman an pou kraze yon lòt prezidan. Ebyen, nan menm pwen sa a, m ap di ke misye se yon ti vagabon ke li ye. Donald Trump, m pa rekonèt li pou anyen, e misye se yon nèg k ap peye sa l fè a, paske jan ke l soti pou l fini prezidan Ikrèn nan, ebyen misye te ka fè m sa tou. Daprè prezidan peyi Kore di Nò la, Kim Jong Un Pyong Won 2, li fè yon reyinyon jodi a la avèk mesye lame li yo. Li di mesye prepare nou, paske gen dè aksyon ke nou pral fè la k ap trè trè di. Paske Donald Trump se yon vagabon ke l ye, m repete l e m ap di l a nenpòt lòt peyi ke m pral genyen pou m fè entèvyou, m ap gen pou m pale de reyaksyon Donald Trump lan. Men n ape raple a oditè yo ke se pa sèl sa ki rive, kote ke kounye a la a, Parleman ameriken an, ni le Sena, ni Chanm Depite a, yo tou lè de deside pou impeach prezidan an. Men prezidan Donald Trump deklare ke li menm, li pa kè de moun, ebyen li menm li kè de koripsyon k ap fèt. Lè ou poze kesyon ki moun ki nan koripsyon an, lè ou gade de detournement de fon k ap fèt e lòt aksyon k ap fèt sitou nan gouvèneman ameriken an, se tèt fè mal. Daprè prezidan Donald Trump, li di se pou 2020 an y ap bate avè m, yo p ap ka pran l nan men m. Men n ape di ke prezidan Donald Trump nan kounye a la, nan moman n ap pale a la a, nan poll ki fèt la la a, nan plizyè pwen, li desann trè ba. Kote ke yo prèske fin pa gade prezidan ameriken an pou anyen, kounye a la a, se presyon k ap bay. Gon lòt enfòmasyon ke nou pral bay un peu plus tard sou prezidan Donald Trump ki li menm sou kriz Ayiti a. Genyen enfòmasyon ke nou pral pataje a oditè yo. Lè n travèse sou Ayiti a la a, gen de enfòmasyon ke nou pral bay, nou mande oditè yo rete la, paske n apral kontinye pou n enfòme nou. Genyen lòt enfòmasyon ki tonbe a lechèl entènasyonal, kote ke prezidan Donald Trump pale de Venezuela. Prezidan venezuelyen an, mesye Nicolas Maduro anonse yon eleman konsa, yon eleman ki pa serye tankou Donald Trump, kote ke nou pral pran eleman sa a pou n pran pawòl li de valè? Pa gen anyen ke Donald Trump ap di pou n pran l o serye. E nou mande a pèp venezuelyen an, gade kiyès ki Donald Trump lan. Gade sa k ap fèt la a. Se lemonn ki gade yon eleman, yon endividi ki pa vo anyen. Yon moun ki di w ke li se youn nan reprezantan de pli grand pwisans ki egziste nan mond lan, ebyen k ap sal imaj, ebyen Lèzetazini. Ebyen Lèzetazini vin san valè, daprè prezidan peyi Venezuela a, mesye Nicolas Maduro. Li di mwen menm, m pa gen respè a misye e m p ap janm gen respè pou li e m ap derespekte l. Nan menm sans sa, genyen prezidan peyi Larisi a, mesye Vladimir Putin, ki anonse ke, bon, pale de Donald Trump, se desann nou desann valè nou. Nou panse ke Donald Trump fè twòp bagay ki sal, paske tout moun, depi yo pale de Donald Trump, yo wè se yon ransè, yo wè se yon moun k ap bay blag, yo wè se yon moun ki pa gen diyite, ki pa gen pèsonalite. Se yon wont pou ke Lèzetazini gen yon endividi konsa ki reprezante Lèzetazini, yon peyi, yon grann pwisans, ki gen yon pakèt valè, ki gen yon pakèt imaj nan mond lan, epi pou gade ke se sa ke l ap bay. Ebyen, daprè prezidan ris la, mesye Vladimir Putin, misye di ke pa genyen valè la a. Pa gen mwayen ke nou pral chita avèk Donald Trump. Donald Trump, chak tan ke l pale, se blablabla. Pa gen anyen serye ke misye di. Men jodi a, nou deside pou n met tèt nou ansanm, pou n fè yon kwalisyon, pou n montre ke la puissance des États-Unis, li desann trè trè ba. Jodi a, n a pral travay pou ke Lèzetazini li menm, kote ke li ye a, pou n mete yon twazyèm fòs nan mond lan. E twazyèm fòs sa, nou pa konn kote ke l ap soti. Men, pale de Donald Trump, misye pa gen plas li la a. Paske misye desann la valeur des États-Unis d'Amérique, e kounye a la, menm moun ki yo menm k ap viv Ozetazini Damerik e ki nan lòt peyi, yo menm wont pou yo di yo gen yon prezidan k rele Donald Trump. N ape raple a oditè yo, nou kapab konprann sa k ap rive la a. Se yon sitiyasyon ki grav e nou panse pou oditè e telespektatè k ape swiv yo la a, dosye sa a se yon dosye ki krisyal, ki lèd e ki di. Daprè plizyè lòt otorite, yo anonse ke eleksyon k pral fèt Ozetazini Damerik la an 2020 an la a, yo pa menm kwè ke Donald Trump ap kapab sirvole paske genyen de lidè politik ki pami yo la a, nou konnen ke kote ke Donald Trump pale mal de yo menm, kote ke vis prezidan ameriken an li menm de kote pa l tou, kote ke li menm avèk pitit li, kote Donald Trump soti pou sal li, pou pale de koripsyon li, ebyen misye deklare ke bon, m pa gade Donald Trump pou anyen mwen menm. M pral nan eleksyon, e se sèten ke m ap bat misye. E menm de repibliken kounye a la deside pou yo back up, fè back sou Donald Trump. Sa vle di ke eleksyon ki pral fèt an 2020 an, ebyen pral genyen anpil sipò de kote de menm repibliken ki deside yo di y ap sipòte anpil demokrat tou. Pandansetan, nou konnen ke gen 2 pati, demokrat e repibliken yo di ke se pa sa yo ta fè non. Ann eseye elwaye nou pou n retire endividi sa a ki kòm yon kansè. Ebyen, se chak jou n ap batay. Se chak jou depi Donald Trump monte a la, n ap monte nou menm kòm de repibliken pou n ap defann Donald Trump. Li vin two ta pou nou, nou pa ka kenbe ankò. Nèg sa a fè twòp bagay ki sal, ebyen jodi a nou pral eseye elwaye nou pou n chanje misye. A chak tan misye pale, se flè l voye. Pa gen anyen ke Donald Trump di ke n ka kenbe. Misye depi l pale, se betiz ke l ap di. Ebyen nou menm tou de kote pa nou, nou pral aranje nou pou nou kapab voye misye ale. Men nan menm kontèks sa, n ape raple ke gen plizyè lòt prezidan. Prezidan Ikrèn nan di ke, ebyen, prezidan Donald Trump te voye e vrèman majistra New York la kote l, kote ke misye tou te antre an konfyolo, ap poze l kesyon, mande l ke men sa pou nou fè pou n kraze vrèman vis prezidan ameriken an. E mwen menm, asavwa se prezidan Ikrèn nan k ap pale, mwen pa t antre nan lojik sa a. M te poze nèg yo plizyè kesyon. Yo te di m pa gen pwoblèm. Premyèman, y ap ban m 250 milyon. Aprè, yo di y ap ban m yon lòt 250 milyon. Senpleman pou m ka sal prezidan an e pou m mete de dosye deyò. Gen youn nan reprezantan mwen ki te antre an poupale avè l. Men sa montre ke prezidan ameriken an s on koriptè, s on moun ki l ap viv de koripsyon. Men mwen menm de kote pa m, sa l fè a la a, mwen prè pou m di tout verite e m ap genyen pou m pale. E jodi a la a, prezidan Ikrèn nan, yo mande l yon rapò pou ke l kapab met dosye a deyò pou l di tout verite, rien que la vérité. E nou menm, n ape swiv dosye a, paske dosye a gentan desann, Madam Pelosi li menm de kote pa l deja prepare dosye l, ekri dosye l, gen plizyè lòt lidè ki prepare yo pou impeach prezidan ameriken an, Mesye Donald Trump. Men yo di yo pa wè mwayen ke pou Donald Trump soti nan dosye sa a, paske misye se yon endividi ki t ap kraze dè zotorite e kote ke misye pa gen plas li la a, e misye pa oblije rete yon dirijan ameriken. Yo di yo pral trase yon egzanp pou ke sa a pa repete ankò, pou lè yon nèg vin prezidan, pou l konnen ke se la l ap kraze brize. Ebyen, otorite yo, yo bat bravo, men yo di ke Donald Trump, yo pa konsidere l kòm anyen. Ebyen, aprè nouvèl entènasyonal sa a, nou pral tonbe ann Ayiti, paske gen 2 enfòmasyon ke nou pral bay la a, nou p ap twò long nan peyi Dayiti. Men sa k pase a la a, nou oblije enfòme oditè w. Depi yè swa, nou te kòmanse ba w enfòmasyon de madam Pelosi, de reyaksyon l. Ebyen, jodi a la a, sa a li vin pli di e li vin parèt pli dwòl paske le prezidan, n a pral tonbe ann Ayiti, paske gen dè enfòmasyon k tonbe sou prezidan ayisyen an, ebyen nou panse.